moun k ap mande jistis pou Jovenel, m wè yo arete Badio l fè silans. Bagay sa sispèk. Bagay sa sispèk. Gen moun ki konn ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Yo arete Badio. Menm yon tweet yo pa fè. Ki se manman koze, papa koze, fanmi koze, parenn koze, ki konn ap mande jistis pou Jovenel Moïse, alòske yo fè silans total, silence de cimetière, aprè l'arrestation de Joseph Félix Badio. Misye gen 6 telefòn yo jwenn nan men l. Fò n konnen telefòn sa yo, chak a kiyès yo apateni, kòmsi kiyès ki konn pale ak yo sou yo. Gad dènye mesaj misye ekri yo, a kiyès li ekri yo plis. Gen non k ap. 6 telefòn nan men yon sitwayen, kisa l t ap fè ak yo? Kiyès li gen sou kontak telefòn sa yo? E sa di nèg sa yo pa ka jwenn li fasil. Konbyen fwa misye pale a Ariel pandan 2 zan sa a? Konbyen fwa l pale avèk Ariel Henry? Kote l jwenn kòb pou l manje? Chak l al achte manje e nan ti restoran la sou Klèsin nan, kòman l fè jwenn kòb pou l manje? Ase, kote l travay pandan 2 zan sa a? Fò n konnen! E se yon ti detay n ap chèche, sa enpòtan pou peyi a. Èske misye konn pale a Michel Martelly? Èske l konn pale a Martine Moïse? Èske l pale a Ariel Henry? Èske l pale a Léon Charles? Èske l konn pale a Rockfeller Vincent? Fò n chèche konnen. N ap chèche a kiyès li pale. Paske gen nèg la m wè ta sipoze ap felisite arestasyon misye, yo tout fè silans. Bagay sa sispèk. Paske l'arrestation de Félix Badio ta sipoze kòmsi on ouf de soulajman pou les jovenelistes. An patikilye les PHTKistes, si yo pa mele. Lè w di Badio, c'est l'ami d'Ariel Henry. Lè w di Ariel Henry, c'est le président du Conseil supérieur de la police nationale, CSPN. Sa vle di, Badio pa ka arete san aval Ariel Henry. Èske Ariel Henry ap kontan a on tèl arestasyon. E lè w di Ariel Henry, c'est l'ami de Michel Martelly. Mentnan, kiyès ki fè arete l? C'est encore l'ami de Michel Martelly. Lòske Dorfeuille pran yon tèl inisyativ, yon tèl responsabilite, misye dakò, misye dakò, kèlkeswa les circonstances, kèlkeswa le prix à payer, li poze yon BA. Yo fè silans. Josette Goudet, n ap chèche konnen Jimmy Fraîcheur, sa k pase? Ebyen koute, yo arete misye e se komisarya de Petyonvil ki arete misye. E bravo ak komisè polis Petyonvil la. Men se pa komisè a te sou pis la, se te komisè Dorfeuille. E poukisa Dorfeuille? Misye reklame, misye revandike arestasyon an. Ernst Dorfeuille. Misye se adjwen DCPA. M ap raple pou moun k ap tande yo. Adjwen DCPA, kontrèman ak sa moun panse oubyen di, se pa fòseman yon poste de responsabilite. E si se te le ka, misye t ap DCPA deja. Misye t ap direktè, li pa t ap adjwen. Lè m site non misye, gen moun ki ekri m ki di m TT, pa al frape Dorfeuille, paske m pa frape pèsonn. M di yon nèg sa talè a, m pa frape moun. M ka denonse sa yon moun fè ki mal, men m pa frape pèsonn. Efektivman, se komisè Ernst Dorfeuille ki fè arete misye. Paske youn konn lòt. E nèg yo fè yon bon strateji pou yo mete misye anba kòd. Men gen yon bagay ki atire atansyon m. Paske lè m di Ernst Dorfeuille, se kòmsi m te di Michel Martelly. E misye konn sa trè byen. E se petèt youn nan konsekans Dorfeuille ap peye. Anplis akizasyon te gen sou do misye an 2008, kòmkwa li ta patisipe nan touye mennaj li, ki se yon moun ki se, ki se te, antre giyimè, yon nakotrafikan. Se te akizasyon, pa gen anyen ki te pwouve ke l te ladan l. Men misye yo te arete l. E gen moun ki estime ke se biza yon nèg tankou Dorfeuille, misye retounen nan polis lan aprè tan l pase nan prizon. Bon, misye pa t kondane, paske l te nan prizon, etsetera, yo estime ke se abi, gon jij ki libere misye. E se sa Godson Orelus te eksplike. Misye eksplike, te gen yon òdonans, gen yon jij, kounye a sa k dwòl lan, tout atik ke m li sou liberasyon Ernst Dorfeuille, m pa ka jwenn non jij ki te libere misye a. Se yon peyi difisil. Pour genou français, la prudence ne reste pas en Haïti. Ayiti tè libète 27 750 kilomèt kare. M pral ale wi. Men bon m tande wi. Tout atik ke m li, m pa ka jwenn non jij ki te libere Ernst Dorfeuille la non. Ou wè peyi sa, se yon peyi difisil wi, trè difisil. Donk, arestasyon Badio li fè m parèt on ti kras, m pa fin konprann game nan paske 1, mwen de 24 è aprè piblikasyon pasyèl, m di ou wè m ensiste sou pasyèl la, sa ap gen, pral gen rapò. Rapò ki sòti Ernst Bouquet Dorfeuille, Se dot konplè misye. Tande wi. Aprè rapò pasyèl Nasyonzini an, mwen de 24 è, kote non Michel Martelly site kòm papa gang, epi yo pral arete Badio. Bon, yo arete misye paske yo te dwe arete l, yo t ap chèche l. Men mwen menm, sa ki parèt bizar la, se moun ki fè arete l la. Paske pou tout laprès, yo di c'est le commissariat de Pétion-Ville. Donk ça s'arrête là. Alòske etonamman, komisè Ernst Bouquet Dorfeuille pral revandike sa. Sa parèt bizar. Sepandan, m ka konprann misye paske nan polis lan, dcpj fè sa souvan. E m sonje, youn nan yo konn fè sa souvan se Rameau Normil. Pran kredi. E Rameau, ou konnen e verite m ap bay Rameau. Pran kredi nèg. Sa di, on nenpòt komisarya gen dwa fè on bagay la, epi Rameau pran kredi a. Li pran kredi a. Ou konprann? Sa di, gon bagay konsa nan lapolis. Sa di, on polisye oubyen yon komisè, yon enspektè fè on bagay, epi nan wo kòmandman an, lòt nèg ap pran kredi a. Nèg la oblije bay tèt li kredi a, men se yon kredi ki parèt sansib pa rapò ak konjonkti la, pa rapò ak kontèks la. Atansyon, en! Fò n gade bagay yo, paske lè m di Ernst Dorfeuille ki te nan prizon, sou kiyès ke misye pral libere? Se sou Michel Martelly. E Dorfeuille se bou, m pa vle di boul grenn nan, men se bon patnè Michel Martelly. Se Michel Martelly ki pral fè Godson Orelus reentegre misye nan polis la, aprè l te fin pran prizon. Paralèlman, fò m di nan tout senserite, Dorfeuille se yon trè bon polisye. Misye se yon gad total, gason total kapital, nèg konpetan. Misye se yon bon foutbolè tou. Misye konn jwe foutbòl trè byen wi. Misye se yon gad, misye e sa t fè w ap wè lè yo t arete misye, w ap wè nan Gonayiv te gen manifestasyon pou yo te mande liberasyon l. Paske tout kote misye travay, w ap wè anpil polisye respekte misye tou, pa rapò ak disiplin li plis konpetans li. Men antouraj misye pa bon. E antouraj misye konstitiye yon blokaj pou misye, ki fè l pa janm ka pran yon pòs de responsabilite nan polis la ankò. E gwo bagay m ap di n la wi. Sa vle di ke misye se yon nèg, se yon kad enpòtan nan polis lan, men l difisil pou misye pran yon pòs de responsabilite. E malgre misye tante revandike yon tèl opera, yon tèl arestasyon, ki kapab mete wo kòmandman an yon ti kras nan chalè, wi, paske lè w di Badio, se lami pèsonèl d'Ariel Henry. Lè w di Badio, se lami d'Ariel Henry. Lè w di Ariel Henry, c'est le président du Conseil supérieur de la police nationale, CSPN. Sa vle di, Badio pa ka arete san aval Ariel Henry. Èske Ariel Henry ap kontan a yon tèl arestasyon? E lè w di Ariel Henry, c'est l'ami de Michel Martelly. Mentnan, kiyès ki fè arete l? Se ankò l'ami de Michel Martelly. Lòske Dorfeuille pran yon tèl inisyativ, yon tèl responsabilite, misye dakò, misye dakò. Kèlkeswa lè sikonstans, kèlkeswa le pri a peye, li poze yon BA. Ah, yo pa piti tande. Sa vle di ke mwen menm, kè m sote lòske m wè Dorfeuille revandike sa. Atansyon, sa vle di ke la sosyete, e lè m al gade yon atik ki te ekri nan Haïti Libre, lè Dorfeuille te nan prizon, misye yon nèg ki te evade. Sanble misye te evade. Ban m gade. Bon m gade m wè sa Haïti Liberté te ekri. M pral fini wi paske l gentan 8 è men ti pati sa enpòtan. Ase Haïti Liberté te poze Godson Orelus kesyon sou sa. Godson Orelus di ban m ba w youn pa youn. Yo te poze misye 2 kesyon se yon bagay Okap kote non Carl Henry Boucher te site paske yo te mande pou yo te arete 7 polisye yo di ke Carl Henry te fè nèg sa yo kache. Se yon peyi difisil Ayiti a ye wi. Lè sa Carl Henry te direktè de polis nan depatman Nò peyi a. E yo te mande pou te arete 7 polisye konsa, eben yo di yo misye te fè polisye yo kache. Ok, m a vin sou sa yon lòt lè. Godson te di ke nan ka Ernst Dorfeuille la, aprè 12 janvye 2010, prizon an te vin kraze. Donk misye te vin retounen nan prizon kòrèkteman. Kidonk misye te evade men l te vin retounen nan prizon. Donk, sa di m gen enpresyon misye te evade men l te vin retounen. E nou pa konnen men e sa Godson te di. Misye pat sove, an l di l pat sove. Li te retounen nan prizon. Sa di l, bon li te fè yon ti deplase, men l pat ale lwen. Ou konprann? Donk lajistis, tande wi, lajistis nan kabinè denstriksyon, dosye misye a te trete, yo te bay misye yon òdonans de non lye, sa vle di pou moun ki pat konnen, Misye pa deyò, nou pa lage l, sa se yon òdonans de non lye, jij denstriksyon, yo pa janm mete non jij la, ki t ap trete dosye a te bay an favè misye, òdonans lan sòti, misye vin libere sou lòd jij denstriksyon an. Yo pa janm site non jij la. Misye jwenn yon libète ki nòmal pa yon jij denstriksyon, donk ki bay òdonans li sou dosye a. Sa nou kapab nou pa kapab antre ladan l, menm lajistis nan kad dosye a, li t ap mennen ankèt li, donk li blanchi l kòrèkteman. Jiskaprezan, n ap chèche ki jij ki te fè dosye a, nou pa janm jwenn non jij la. E pa yon pwoblèm non. Se yon peyi difisil. Sa vle di ke Ernst Dorfeuille pou m fini, misye pa yon movè eleman nan polis la. Men antouraj misye nan koneksyon, nan fo, nan fwote a yon seri de nèg, m pa konn pou kisa petèt pou relasyon, karyè misye vin byeze. Misye se yon bon gad, misye gen bon lidèchip, anpil polisye tande misye epi renmen l. Dayè m di w misye se yon bon jwè foutbòl, ansyen jwè Violette Athletic Club, e pa sa, Athletic Club, AC. Athletic Club, Violette, anpil moun konn Dorfeuille, coach Dorfeuille. Men karyè misye byeze, gon nèg ki di e nan foli sou moun li, nan chache ran, byen ak milat, byen ak moun. Sa vle di ke nan fè move fwòtman, bagay sa yo pa jwe an favè misye malerezman, men son nèg enpòtan ke polis la te ka itilize. Paske, ekoute, gen anpil lòt polisye ki gen menm konpòtman sa, ki nan menm pozisyon ak misye. Oh, se lè di misye nèg Petyonvil, li leve a nèg yo. Enben l konn nèg yo, oblije leve avè yo. Li leve ak yo, l konnen yo. Enben, e sa t lage l nan kouri. Misye te ka gwo chèf nan polis la, wi, apa. Men misye gen yon etikèt sou do l. Se vre ke gen anpil nèg k ap viv moman sa yo, nèg yo solid, nèg yo konn travay. Men malerezman, ou pa ka avanse ak nèg sa yo. Tande byen wi, paske blan an gen pwojektè l sou yo. He blan k ap travay, o ne blan, tout bagay se blan. Sa di ou pa ka avanse ak yo, paske blan gen pwojektè ki limen sou yo. Ernst Dorfeuille, Se nèg ki ka ede w clean Ayiti wi. Se nèg ki ka ede w chanje peyi a wi. Se bon bagay m ap di w la Ernst Dorfeuille wi. Men elas, paske ekoute la sosyete, tande byen, misye te Missouri ansanm avè w, on chèf ki di m sa wi, nan twazyèm pwomosyon. M di w misye, on nèg, on kad enpòtan l genyen wi. Men malerezman, jiskaprezan, Misye gen yon epe Damoklès ki poze, ki peze sou do l. Paske aprè, nan Senmak, yon kagezon dwòg ke misye li menm te fè sezi lè l t ap travay, epi ekoute lasosyete, ta sanble aprè dwòg sa te gen ti pwoblèm. Paske ankèt te revele, yon ti tan aprè, madanm misye ta pral asasine, kidnape, egzekite an 2008. E alepòk te gen komisè gouvènman Joseph Manès Louis ki te arete misye. Yo te site misye kòm nèg ki ta enplike nan kidnape epi egzekite mennaj li, madanm ni. Depi lè sa, dosye sa peze sou misye. Men si misye pa t gen dosye sa yo sou do li, m p ap ba w manti, se nèg ki te ka ede larepiblik. Misye te ka ede. Misye konpetan, li kapab, men malerezman, li pa ka avanse. Misye te adjwen Godson. Gon nèg ki di m se jij Gabriel Domingue ki te libere misye. Enben, yo pa met non l non. Nan tout la, li menm wè non misye. Gon nèg ki di m, gon konfrè di m se jij Gabriel Domingue ki te libere misye. Nou pa konnen. Tande byen wi. Ekoute la sosyete. Eben, misye te adjwen Godson nan Latibonit. Misye te konn travay anpil, jan m di an. Misye fè sezi plizyè kantite de kokayin nan Senmak. E gen plizyè moun ki te arete abò yon Nissan Patrol alepòk. E pami yo te gen yon polisye ta pral kandida a la deputasyon nan eleksyon 2016 yo. Se yon peyi difisil. Donk, yon ti tan apre arestasyon an, se ta pral ensidan, konkibin misye a, mennaj misye, madanm misye malerezman. Donk, alòske tout moun te pran lapenn pou misye, alepòk, menm prezidan Preval, Mario Andresol, chèf polis alepòk, te al vizite misye tèlman se yon nèg ki t ap travay ke yo te apresye. E lè madanm misye vin mouri ke nan kondisyon dwòl ke moun pa t konprann. Men, kèk tan aprè, enfo ta pral fè konprann ke dam sa a se te tou yon drug dealer. Sa yo anpil wi. Sa vin fè misye gon etikèt sou do l. Paske, banm ale tande. El gentan 8 è 16. M oblije ale, nou pa ka fè sa. M te di, nou pa ka fè sa. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke la sosyete.